Yon gwo kout bonjou e bonswa avèk tout moun ki pral tande videyo sa la. Sa pral depan de lè ke w pral tande l. E w ava resevwa salitasyon nou. Dakò? E pa bliye chanèl Jean Rony Claude Jean, li toujou ap panse pou nou. Videyo sa se yon videyo ki trè enpòtan pou tout Ayisyen, sitou Ayisyen k ap viv o Brezil. Paske n ap viv nan yon moman de kowonaviris, tout moun an konfinman lakay. Gouvènman brezilyen an bay yon èd de 600 reyay avèk tout moun k ap viv o Brezil. Depi w o Brezil, ou gen dwa pou w kapab resevwa èd sa a, 600 reyay, pou w kapab siviv pa rapò avèk kowonaviris lan. Ebyen, se de èd sa a ke nou pral pale w, se de èd sa a ke nou pral montre w, pou nou kapab montre w egzakteman kòman ou kapab antre, kòman ou kapab fè kadastra pou w kapab genyen 600 reyay sa a. Paske gouvènman mete yon aplikasyon disponib oubyen sit lan disponib tou pou w kapab fè cadastramento a, pou w kapab fè anrejistreman an, pou w kapab jwenn 600 reyay sa a. Ou pa bezwen moun ede w pou sa. Se sa k fè nou tout nou pa konnen, ke Jean Rony Claude vin enfòme nou jodi an pou nou kapab konnen kòman pou nou fè anrejistreman pou nou kapab jwenn 600 reyay ke gouvènman brezilyen an ap bay ni avèk brezilyen ni avèk etranje ki nan tèritwa Brezil lan. Ok, pa bliye avan nou kontinye, ale pataje videyo a pou nou silvouplè e abòne avèk chanèl lan, ba nou like lan epi pou nou kapab pote plis videyo pou ou. Silvouplè fè sa, enterese nou travay ansanm avèk chanèl lan, lè sa w ap jwenn plis enfòmasyon toujou kòman pou kapab travay, kòman pou kapab fè afè w pou kont ou Brezil. Paske le pli souvan, e gen anpil moun ki konnen, sitou yo pa vle ede nou. Men lòske nou vin konnen pou kont nou, n a va ede sila yo ki nan nesesite tou, pou yo kapab jwenn 600 reyay sa a ke gouvènman brezilyen an li menm l ap fè kado avèk tout moun ki p ap travay Brezil. Si w ap travay tou, ou ka jwenn 600 reyay sa a, men sa pral depan de salè w ke w resevwa pa mwa. Paske si w resevwa yon salè ki egzat, ki ka reponn ansanm avèk bezwen w, bezwen fanmi w pandan kowonaviris lan, lè w fè analiz ou, lè w fin fè anrejistreman an, y ap fè analiz la pou ou, y ap wè ke ou pa anrejistre, ou pa elijib pou resevwa kòb sa a, paske yo gentan konnen konbyen kòb w ap travay. Sitou nou konnen avèk CPF lan ke gouvènman an bay tout moun nan, nou konnen kisa CPF lan reprezante nan peyi Brezil. Lè yo di CPF la, se Cadastro da Pessoa Física, se enregistrement de la personne physique. Ebyen, tout sa w ap fè, se CPF lan ki fè ou gen kontwòl ou nan tout sa w ap antreprann nan peyi Brezil. Ann ale! Pou nou kapab fè anrejistreman pou 600 reyay sa a gouvènman ap bay lan, gen 2 opsyon. Swa w enskri sou sit lan dirèkteman, link lan, oubyen tou sou aplikasyon gouvènman an mete disponib pou kapab fè anrejistreman sa a. Dakò? Li mete yon aplikasyon disponib. Nou pral chèche aplikasyon an pou ou, pou kapab wè ki aplikasyon li ye. Premye pati an, n ap prale avèk aplikasyon an ki make Caixa Auxílio Emergencial. Aplikasyon an rele Caixa Auxílio Emergencial. N ap wè l la, li jaune et vert. Wè li, jaune et vert, koulè drapo Brezil lan. Premyèman, n ap klike sou aplikasyon an. Yon moun ki pa gen aplikasyon sou telefòn li an, nou pral montre w kòman pou fè l pou jwenn aplikasyon an premyèman. Ou prale sou Play Store sou telefòn ou an, w ap antre sou Play Store, nou wè li, w ap klike sou Play Store pou kapab download aplikasyon an. Kounye a la, lè w fin antre sou Play Store, w ap ekri Caixa, wè li, e ou ba l espas, Caixa Auxílio, Wè li, li gentan parèt. N ap wè l make Caixa Auxílio Emergencial. N ap wè l jòn e vè koulè drapo Brezil la sou li. Epi n ap klike sou li. Mwen menm mwen gentan telechaje l, nou wè l tou make ouvri. Si nou potko telechaje li, n ap telechaje l, n ap enstale l sou telefòn nou pou nou kapab fè anrejistreman sa a. Tankou mwen menm ki te gentan telechaje l deja, li tou ouvri, m ap ouvri l. M ap peze men m ap klike sou ouvri. Tankou nou menm ki potko telechaje l, n ap fin telechaje l anvan, lè l fin telechaje nou pral ouvri l tou. Nou wè li, nou ouvri aplikasyon an. Pa egzanp, lè n fin ouvri aplikasyon an, n ap kite l travay pou l mache, nou wè l make Auxílio Emergencial. Aplikasyon an parèt konsa. Nou wè jan l parèt? Konsa l parèt. Premyèman, Ban m li pou nou sa k make ladan l lan. Li di Pátria Amada Brasil, Governo Federal, Caixa. Ok? Li make, Olá, bem-vindo ao Auxílio Emergencial Governo Federal. Bienvenue avèk auxiliaire, dans l'auxiliaire emergencial, dans l'auxiliaire emergencial gouvènman federal. Connaître plus. Si w bezwen konn plis sou aplikasyon, w ap klike sou Saiba Mais. Kounye a la, si w pral fè cadastramento a, w pral fè anrejistreman an sou aplikasyon an, kòman pou fè? W ap klike sou Realize sua solicitação. Nou wè li? Realize sua solicitação. Mwen peze men m sou li, sou Realize sua solicitação, epi gen yon paj ki parèt. Li di Auxílio Emergencial. Atenção! A solicitação emergencial é individual. Sa di ki li endividyèl timoun. Ok, yo di chak moun ki kapab antre, enskri nan aplikasyon sa a, avèk règ ke nou dwe fè pwòp solisitasyon pa nou. Ok, reyinyon familyal, e nou di se yon bagay ki trè enpòtan ke tout moun kapab fè solisitasyon yo nan menm jou an e menm manm fanmi an kapab pou yo kapab menm. Ok, kounye a la nou klike sou Entendi, nou li sa yo fè a epi nou di nou konprann. Yon dezyèm paj parèt, nou wè yo make, yo ba nou tout enfòmasyon sou oksilyè emergencial la ke Caixa li menm gouvènman federal la bay via aplikasyon Caixa Emergencial. Oubyen tou nan bank Caixa Econômica Federal oubyen Lotérica, se de bank sa yo oubyen Banco do Brasil ki peye, ki libere kòb pou bagay sa yo. Yo di, ou wè li, pou gen aksè avèk oksilyè emergency a, yo di nou ou dwe akonpli règ swivan sa yo. Premyèman, yo di pou li avèk atansyon règ sa yo anba yo, e lè sa a, w ap kapab konprann e w ap kapab enskri ladan l. Fòk ou gen 18 an, fòk ou gen plis ke 18 an, fòk ou pa gen emprego formal, sa di ke emprego, fòk ou pa gen travay fòmèl. Travay fòmèl lan tankou kanò siyen, ke yo konnen kanò siyen, ke ou gen yon salè ki reskonsab, ke ou kapab pran swen tèt ou. Ok, fòk ou pa resevwa benefis sa yo deja Brezil. Fòk ou pa nan INSS. Fòk ou pa gen asistans sosyal. Fòk ou pa gen seguro desemprego. Seguro desempregado a se yon kòb yo ba ou pou kapab, lè w p ap travay pandan 5 mwa, te gen yon nonb de tan nan travay lan, yo ba ou l pandan 5 mwa oubyen pandan 4 mwa pou kapab sibveni avèk bezwen ou. Epi pwogram de transfè de rantre federal, bous familyal, e li menm li pa enpeche w resevwa sa a. Yo di nou fòk salè w li menm li kapab pi ba ke 500, fòk li kapab rive nan tarif 522 reyay 50 pa pèsòn, oubyen jiska 3135 reyay pa fami total. Si w gen yon fanmi, pa egzanp, mwen gen madanm timoun, salè m ap touche a li 2000 reyal, 2000 epik reyal, ebyen li jis pou m kapab jwenn 600 reyal sa a oubyen 1200 reyal ke yo bay pa fami pou fi ki gen timoun yo, ebyen mwen kapab jwenn kòb sa a, paske lè yo analize m, y ap wè ke m pa rese, y ap wè salè m nan pa kapab sibsiste avèk fanmi an. Fòk ou pa resevwa randman tribital nan ane 2018 lan ki egal ansanm avèk 28 559 reyal. Randman tribital la, sa vle di tout kòb si w te resevwa pandan ane 2019 lan yon salè ki vo 28 000 reyal, lè yo fè tout salè w, 28 559 reyal, ou p ap ka jwenn kòb sa. Fòk ou p ap travay. Ok? Moun ki kapab resevwa kòb sa a osi, fòk li gen MEI. MEI lan se Microempreendedor Individual. Sa vle di ki moun ki gen empresa endividyèl. Fòk ou kab kontribye endividyèlman e nan facultatif ou de rejim previdansyèl sosyal lan. Ok? Fòk ou pa gen yon travay enfòmèl. Travay enfòmèl. Si depi travay ou fòmèl, ou p ap ka jwenn li. Ok, kounye a kisa w fè? Ou klike sou deklare ou, ou deklare ke ou li e ou genyen e ou kapab konprann egzakteman sa yo di an. Tout kondisyon ke ou sot li la yo. E ou otorize aksè de done ou yo pou kapab valide enfòmasyon an. Ou wè li, mwen klike sou tou de kaze sa yo, epi kisa ou fè? Ou fè sa ki di atendo as condições. Quero continuar. Mwen gen kondisyon yo, m vle kontinye. Kounye a ou klike sou li. Lè w fin klike sou li kounye a la, li ba w yon lòt twazyèm paj. Twazyèm paj li ba ou an, kounye a la, ou menm k ap viv Brezil, yo mande w done de sitwayen an k ap pral ranpli bagay yo. Ok, ou bezwen anpe de done sa yo pou w kapab ranpli. Premyèman, yo mande w non konplè. La, pa egzanp, mwen rele Jean Rony Alcius. Nan non konplè a, mwen ekri Jean Rony, nou wè li, Jean Rony Alcius. Yo mande CPF ou la. Kounye a la, nimewo CPF ou menm k ap viv Brezil, nou konn, tout moun k ap viv Brezil yo konn sa k rele nimewo CPF la. Ou antre nimewo CPF la, wè. Mwen pa antre nimewo CPF mwen an, pou ki rezon? Paske se yon bagay konfidansyèl li ye. Yo make CPF envalid. Men si CPF la te bon, yo t ap make l valid. Ou pa t ap wè l parèt konsa. Epi yo mande m dat nesans mwen. Pa egzanp, m ka di m fè 15, ok, senkyèm mwa, 1996. Nou wè li? Epi yo mande m non manman m. Non manman mwen, mwen ka di manman m rele Josiane, ou wè li? Mwen ka di manman m rele Josiane Joseph. Josiane Joseph. Ok, nou wè Josiane Joseph. Si manman w mouri ou pa gen manman, ou ka mete mãe desconhecida. Men si manman w pa mouri, ou ka mete l konsa. E ou mete não sou robô. Ou fè klik sa la, ok, ou kwoche l. Nou wè timoun, li trè fasil. Kounye a la, yo di pou seleksyone imaj sa yo ki gen semaforo oubyen kadran limyè e pano de limyè yo. Kounye a w ap klike ladan yo. W ap chwazi tout kazye ki gen limyè yo ladann nan. Ok. Kounye a la, mwen fin chwazi yo. Yo gen dwa pa mande w sa, yo gen dwa mande w lòt bagay. W ap li sa yo mande w lan pou w ka fè l. Epi ou fè avanse. Avançar. Ou klike sou avançar. Difèt ke yo mande m kounye a la bisiklèt. Sa m te fè a pa bon. Gen youn ki pa bon. Mwen rechwazi l. Ok. Kounye a yo mande m eskalye. Tout kazye ki gen eskalye yo m ap chwazi yo. Eskalye. Nou wè sa gen eskalye, sa gen eskalye, sa gen eskalye. Nou gen 3 ki gen eskalye la, e pa vre? Ebyen mwen chwazi yo epi mwen fè verificar. E pa vre mwen fè verificar, si l bon, nou wè l kwoche. Si l pa t ap bon, li pa t ap kwoche. Kounye a ou fè próximo. Ok? W ap fè próximo. Oubyen continuar. Ou fè kontinye. Sa k fè pa m nan pa pase? E paske yo di CPF la, li envalid. Si CPF la te valid, li t ap pase. Dakò? CPF la envalid. Mwen pa vle mete nimewo CPF mwen an. Ok? Mwen pa vle mete nimewo CPF mwen an pou m al bagay li, paske yo di CPF la envalid. Dakò? M pa vle wè moun wè nimewo CPF mwen. Men, lè n fin fè l kontinye, kounye a la, li pral ba nou diferant choz, ok? Li pral ba nou diferant choz. M panse ke videyo a, si l prete atansyon nan nou menm, gade, pataje videyo a pou mwen silvouplè, abòne avèk chanèl lan, depi nou abòne avèk chanèl la, nou pataje videyo a pou mwen, epi nou ban m like, kite kòmantè anba videyo an, epi m ap, si nou te enterese genyen oksilyè emèjennsyal lan, sa di ke pou nou kapab jwenn 600 riyal sa a, ekri m anba videyo an, abòne avèk chanèl la silvouplè, pataje videyo an, epi kounye a mwen menm, m ap fè rès pouswiv la pou nou, lè sa m pral mete CPF mwen an nòmalman, pou nou kapab genyen tout enfòmasyon yo, pou nou kapab wè kòman pi devan yo ye. Paske pyèj la e pi devan li ye, gen anpil lòt enfòmasyon yo pral bezwen pi devan. Abòne avèk chanèl la, pataje videyo an, ok, epi pou nou kapab genyen plis enfòmasyon. Se te Jean Rony Prod ki pote enfòmasyon sa yo pou nou, ok, tchaw tchaw! N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon rès pouswiv videyo an. Dakò? M ap tann nou. Abòne avèk chanèl lan silvouplè. Pataje videyo an. Epi envite zanmi w, fanmi w ki Brezil, menm si w pa Brezil, pou yo kapab genyen videyo sa a. Pou yo kapab al gade videyo m yo. Pou yo kapab enskri, pou yo jwenn 600 riyais lan. Paske kèlkeswa moun k ap viv Brezil, depi w nan tèritwa a, depi w te gentan gen dokiman, ou genyen dwa avèk 600 riyais sa, dakò? Gen anpil moun ki jwenn deja, gen anpil moun mwen fè kadas la pou yo, mwen fè anrejistreman pou yo gentan jwenn li, konsa tou gen moun ki annatant ki poko jwenn li. Dakò? N ap fè videyo yo 1 a 1 pou nou kapab montre w kòman pou kapab kadastra, kòman pou ka fè, lè w fin kadastra, kòman pou verifye cadastramento a, pou wè ki lè w apwouve, kisa pou fè. Dakò? Até mais! Tchau! Mwen renmen nou anpil, pataje, abòne, like, epi pou n kapab jwenn tout rès videyo. Tchau tchau tout moun!